ap vin isit lan, malgre ou pa mennen m, ou pa ta ka mete m alèz pou di m w ap vin nan banana. Sa w vin fè la Tiba, kiyès ou vin la? Chè, ou wè machin nan yo te monte. Pou kont ou vini, sa vle di la, ou vin la, ou pa t ka mete m alèz Ti Blan. Sa vle di ou pa ka mete m alèz nan tout sans. Tout sa m fè pou m alèz ansanm avè w Ti Blan, ou pa ka alèz ansanm avè m. E pa bri m ap fè avè w, se pa bri, se pa tout kote m ye pou m fè bri avè w. M pa nan fè bri avè w ankò. Kounya m tèlman pa ka fè w konprann se pou pati, fò m chache kote w ye. Poukisa w pa ka mete m an konfyans Ti Blan? Avan, poukisa? Poukisa? Ann desann nan Banana Hotel la. Non, la ou kòmanse ap fè m doute la. Ou kòmanse ap fè m doute, sa vle di, si w sòti ou pa ka mete m alèz Ti Blan, sèke w ansanm avèk yon fi ou vini. Yo gentan ap ban m pawòl deja e m gen prèv. M ap tou rete avè w malgre e pa t avè m ou te vini, m ap tou rete avè w. Ah, rèd wi. Ay, mwen tounen yon lòt jan. Ah, ah, ah. Sa men gwo nèg. Sa li rèd. Ye. Piti, piti wi. Li bèl wi. Sa men fè mwen. Alo. Yon seri de gwo ponyèt k ap parèt isi a, mande m kouman yo bay. Mezanmi gwo nèg, m te pran l konsa. Kòman yo fè yon lòt fason? Ankò. Ay. Ouh. Ponyèt la kanmenm plen wi. Wouy, yon seri de gwo ponyèt la, yo parèt la, men gwosè lestomak a yo. Si w ap fè jeran, fò w ka pare. Bonjou. Ou pa rele mami? Non, m pa pale ansanm avè l non. Bon, mwen menm m pa rele l ditou. Sitou avèk grip sa m gen la, m konnen l pral fè tèt cho, bon m pa rele l. E m byen anvi tande mari mwen an. Depi aprè m pa fè nèt, e sa k fè m pa tande l. Bon, eseye rele l jodi a wi. M di w sa deja mwen menm, m pa ka sipòte lè l ap fè pil tèt cho, m on ti grip mwen genyen, pral panse pou m al lopital, mwen m deteste bagay sa. Epi fò w al lopital. Depi m rive lopital m gen. Fò w ale. Fò w ale. Bon, m kite bagay Mimi sa a. Mimi jis lòt bò sa a. Ann pale bagay serye. Sa w pral di m konsa la? Avanyè, m kontre Djino. Ki Djino? E sa m pa renmen avè w la ki Djino? Ou gentan bliye l? Men men m ap fè w sonje. Avanyè, m kontre ex ou. Ex mwen? M gen ex? Oh! Pa di m ti blan sa pran tèt ou jiskaske w ale ou bliye l. Ou bliye Djino tout bon? Bon menm ti blan m prèske bliye. Ah non sista. Ou pa fè yon ekip. Fò chèche yon moun omwen ou stab ansanm avè l. Ou pa ka di m jodi ou konsa demen si Dye vle w di m talè w ap ba l vag. M pa wè ki pwoblèm sa gen ladan l. Jules, se sensè wi. M wè ti gason m tèlman santi m gen lapèn pou li. Anfen. Li renmen w. Lapèn, ou gen lapèn pou li. M pa ka fòse w pou avèk yon moun pandan ke li renmen w menm ou pa renmen l. Men an menm tan tou, m pa ka apiye w pou w ap pran yon moun jodi an, demen si Dye ve w pa renmen l. M pa t renmen avèk Junior tou. Fò w de santiman w. Ou pa t renmen avè l? Non, m pa t renmen. Men sa l te vin fè devan m la lè w te di m bon, prezante m. E t on erè, jis on erè. Bon, eksplike m non, tout istwa sa yo ki te pase la, bagay zanmi, m pa konnen, kouzen, kouzin, eksplike m kòman sa fini menm. Wi pitit, men kwè demwazèl lan wè m li frape m. Li fè gwo diskisyon ansanm avè m. Desann bò baryè ble a, w ap wè yon pye bwa ki gen yon pakèt bèl ti flè ladan l, m anba l, m ap tann ou. Non cheri, ou konnen Poukisa w mande m jis ki bò? A, ou konnen bagay m vle pale avè w yon kote ki sonb, kote pou moun pa anmède nou, kote n p ap tande bri menn. M ap tann ou kounya cheri. Oh, nèt fè w fini? Oh, cheri. Yon kote ki kote nou ka plis alèz, kote nou ka pale. Egzanp konsa. Sa sa vle di? Ou konnen m ap pran pousyè. Ok? Twòp pousyè. M jis mete l pou m evite pousyè. Ou konnen peyi yon peyi pousyè l ye. E sèl Plato Santral ou konnen tout ti bagay a do ki wè sa m di w la. Sèl Mibalè sèlman radi tout kote nèt. Di m non. Di m non, kilè w pral Mibalè avè m? Kounye a la mwen rele mari l lan, m di mari l lan sa pou li. Sa w di m la? Lè m te di w pa t nan e pa t kouzen l nan l te ye w pa t kwè. Men manzè bay pwoblèm oh waw. Etanke yon jèn fi ou gen mari, mari w ba w tout sa w bezwen, kisa l bezwen ankò? Kisa ou pa konn e konsa yo ye, sa yo fè pi fasil kounya? Antouka, sensèman m pa renmen sa ditou. Afè pou moun ap wè w nan lari, ap fwape w tout sa, e sa fè m toujou di w fò w fè respè w. Paske, kote manmi ye la, ou vle l fè yon kè l tou mouri? M tèlman sezi paske jou m pa t wè demwazèl lan, m pa t sou bò l. M tèlman sezi jou m pa t wè demwazèl lan, m pa t sou bò l. M pa t sou bò l vrèman. Ou pa t sou bò l, men fò w ta atann ak sa. Demwazèl lan gen mari l, m pa t panse m te ka gen yon bagay ansanm avè l, li gen avè l, mwen m pa gen anyen avè l. Bon, ok sista. Bon, m bezwen konnen, èske w si ke se ti blan ou vle? Non, ti blan m prèske bliye sa. Oh mon Dieu. Finalman m pa konn sa pou m di w. M prèske bliye. Si sèlman m te gen lajan, m te fè w wè yon sikològ. Poukisa? Paske m santi tèt ou pa bon. Poutèt si m pa renmen yon moun kite l pran Pa sa, poutèt jodi ou renmen sa, demen si Dye vle ou pa renmen l. Sa pa anyen sista, sa pa anyen. Sista, sa pa bon ditou. An l pa anyen? M pa wè l anyen. Pou mwen se bokou de choz. Pou mwen l pa anyen. Oh! Bon ki paran kap kitem soti mal nèt pi malè avèw la? Monchè, m pral mande yo. Ou pral mande yo? Wi. Oh waw! M ta swete lè wap rive a byen rive. Non, map byen rive. Ok, egzanp. Lè w di m pou m byen rive, kòman sa sa vle di byen rive a? M sonje ke m te di w se lòt bò a m tap vin avèw pwochèn fwa. Non cheri, tande. M jis vin la, m te gen yon patnè m te bezwen, m te vin kote l. M tou di banm tou rele w. Paske m anvi wè w, m pa ka tann lè w e pou menm ki pou rele m pou m vin jwenn ou, pou jwenn avè m. Anplis, sa te gen pou di m? Sa m te gen pou m te di w? Vini m di w li nan zòrèy. Humm, mèsi. M byen kontan. Poukisa w move konsa? Paske m te di mwen k ap rele w epi se bò pastè a ki fè m bò. Bò pastè? Ya. E ou konn yon bagay? Si w wè se konsa w ap kontinye, non sèlman m p ap zanmi w, e anplis, m ap oblije rele manmi pou m fè l konn tout bagay. Ou te mèt di manmi sa. E papa? Papa m pa la? O! Ou panse papi pral aksèpte avèk tout sa w ap di yo la? Wi, m ap pale avèk papi epi l ap konprann sa. Ou mèt di l. Li pral konprann ke pitit fi cheri l, li te gen yon nèg jodi a, demen si Dye vle, li pa renmen l. Waw! M ap di l e manti w ap fè? Kisa? Franchman ma chère, M santi m pa ka tande w ankò. M pral kot ti blan la, m pap menm gentan chanje menm non. Ou pral kot ti blan? Paske gen bagay m pral pale ansanm avè l. Sèlman Jules, fè atansyon avèk sa w ap fè. Sa vle di w tèlman prese ou pap ret tann manje tou? M pap kapab kòkòt, m ap vini wè menm chanje m pa chanje m. Sèlman m swete w byen pran tèt ou. Ah se sa. Seigneur Dieu. Paske se la kap pi bon pou mwen. Te fè sa m pat dwe fè. 1.7 ou. Talè, ou di 1.7 ou. Ou pat tande? Non, redi sa w te di yo. M di w konsa, premyèman, fò m rankontre avè w nan legliz la. Dezyèmman, fò w vin lakay mwen. E si w pa vin lakay mwen, m pap janm vin rankontre avè w ankò. 3. Pa kontwole? An, pa ankò? Ou poko fini. Ok, cheri, ok, gade. Pa gen pwoblèm. Mwen renmen madanm mwen. M ap eseye fè sa. Sa w di? Si w vle. Si m vle. Vin di w pawòl. Mwen renmen madanm mwen. Tout sa w vle m fè. Dakò cheri? M dakò. Gen yon posiblite. M prale. M p ap rete ankò paske m pa t konn ki bò m te ye. Ebyen ok. de bagay Molès ou t ap pale? Kounye a la timoun nan ap eksplike m, li di m konsa, ti gason an pa kouzen madanm li. Men, ou sonje lè w te mennen m lakay li a, lè nou t al lakay li ansanm, depi sou jan m te wè madanm sa m te gentan wè l pa t yon bon moun. Li sanble yon gwo manman lougawou. E pa zanmi m t al kote w avè l la? Wi. Pa bon. Li menm, li menm, menm. Atann, medam. Tout pawòl sa yo n ap pale la, nan moman la m santi m gen yon pakèt pwoblèm. Sa k genyen? Di m non. Nou konnen tout istwa sa yo, m pa ka kache nou. Sè m nan, li yon ti jan, konprann li. Bon, kòman m ka di sa? Li se yon fi, elle est naïve, ok? Nou konprann? Alò, li pa koute, sa vle di, li, à n'importe quel moment, li tonbe amoureux de nenpòt moun. Li pa eseye suiv de santiman, li santi ke e kòmsi m te santi sè m nan prè m, paske l nan menm kay avè m, an menm tan li si lwen, medam. Sa ban mwen yon pakèt pwoblèm. Ou pa eseye pale avè l? Wè, m pale ansanm avè l, men istwa ti blan, istwa dam sa, tou sa. Dam nan menm, sa bon, m pa kache di nou. Medam. Ey, tande, m poko janm konprann ki istwa n ap ban m la. Sa k pi rèd la, kwè yo di l gen madanm marye. Ok, medam. Ou wè ti blan sa, mwen deteste l. Tande m tande l sèlman, m santi m gen bouton leve sou mwen. Sensèman. Ti blan sa pa bon. Li pa bon. Sa vle di ti blan avèk dam, zanmi m nan m t al lakay w avè l la, ti blan gen madanm. Li avèk sè w la tou? Li avèk sè w la tou? Bon, pa vrèman sa. Deblozay ap pete! Mezanmi, bon m ranje kò m pi byen pou m pran zen. Bon, e lè patwon an vin konn bagay sa? E lè l vin konn tout deblozay sa k ap fèt lakay li a? Bon, medam, ban m di nou, bagay sa, m santi ke m pa vrèman anvi pale de li. Pale m de nèg ou a pito. Ou anvi pran zen de li? Ebyen, m sanse, m te di l ke bò pastè a pou m te rankontre. Jodi a m ba l yon gwo presyon. M sot mete yon gwo presyon sou li la. Pa bon mwen. M sot mete yon gwo presyon sou li la. M di l konsa, depi l pa. Li bezwen pou l rankontre avè m nan lari. Li pa vle vin legliz. M di l fòk li vin legliz pou l rankontre m, li pa vle. Kounya jodi a la m di l wè si ke l pa vin legliz la, li pa vin lakay la, m pap janm rankontre avè l ankò. Li bezwen marye. Antouka medam m pa ka rete twòp. Sa fè twòp tan m deyò la. Sè m nan te sòti. Mwen pi mal mwen m pa konn ki bò m fè. Men pitit ale baz. Woy! Woy! Nan yon lòt lè. Kouz! Ou pa janm kite w menm. Ah, ou konnen m te ret anlè a la. Fon ti van. Sa w fè la? Ah, m ap fon ti van anlè a. Kounya la kabrit ou yo vin chanje la? Gad, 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 gad kote m pake bitay. E ki moun sa? Si madanm malad. Bonjou, sa di mesye. Se yon nouvo moun? Yes. Ah, eskize m. Eskize w, kote w pral la? Lakou sa yon lakou gen prensip wi konnya. La kay kouzin mwen kote la frè. Kouzin ou? Kay kouzin mwen. Sa ye? Monchè ban m antre tande. Pa gen otorizasyon isi a pou nenpòt moun antre nenpòt ki jan, ok? Sanble. Bon de tout fason eskize m, m pral rele patwon. Bòs an m la m ap. Ti tèt bwa sa pou al moute. Sa w t ap fè la? Mwen menm ou t ap tann? Ah wi ou konnen m t ap tann ou epi m t ap tou pran yon ti van anlè a. Tèt chaje. Wi la gen bèl ti frechè. E sa m wè wi, m wè la byen fre. Kounya la, e kabrit la, sa w fè la? M pa vle pou al pede, pou al pede chanje kabrit. Kounya w ba yon moun okipe yo pou ou. E pou pa pou ba yon lòt moun okipe yo pou ou. Pa m gen yon timoun ki vin ret avè l, ou konprann? E se kwè timoun nan poko konnen bèt yo byen. E kapab montre w sa m genyen, pou w kapab konnen yo pi byen. Ou genlè byen renmen okipe bèt. Ou toujou gen yon ti san mawozo nan kò w. Paske la ou gen dwa pou al moute. Ah, bon. Ou konnen menm konnen w ap vini, m te kache. Ou konnen m ap vini, m te kache. M kache. Poukisa la? M konnen w ap vini, m kache pou m te ba w sipriz. Antoulèka, m vle w kite, m vle w kite san sa paske ou gen yon san mawozo nan kò w, paske m pa ka fonksyone avèk mawozo, fò w kite san nan kò m ba nou. Ebyen m pap twò rete non paske m prale, m gen pou m al kot yon moun la, aprè n ap wè pita cheri. M ale. Sa nou fè m ankò? Frè, sa k gen la? E patwon, Sa k ap fèt? Bari a frape la, wè di mwen nan Bay, bay, tankou, e ti nonm wouj, bay, e, m tande kouzen. Ki kouzen? Men, arèt wa. Sa bay presyon. Vin non, vin non, patwon. Ey, apa ki sa fè? Oh, kouman i fè antre anndan la? Kouzen. Li gen pwen. Apa sa, kouzen? Kouzen, sou ki bò? Gen bagay serye isi a. Sa ki vann fo bò isi a la? Kote pral antre la? Sa fè lòm. Ki vann fo bò isi a la? Kòmsi ou tounen la toujou? Ou vin pran pretèks ou se kouzen? Non, men eskize, wete pa sou la. Kite fon sa la. Kite fon sa la, mesye. Ou pran pretèks ou se kouzen, m konn tout sa k ap pase. M konn tout sa k ap pase. Lajan m yo ap fè laviwonn dede. Yo vire nan men w, y ap boule deyò, lajan m ap gaspiye. Ou se kouzen. Bon, kiyès ki di w ba sa kouzen? Kiyès ki di w ba sa kouzen? Kòmsi ou pran m pou kouzen w? Ou pran m pou kouzen w? Patwon, mèt pa la ke. Met misye deyò mwen. E pa patwon, e pa madanm ou pa la, fanm ou pa la. Kouzen, e pa. Ey, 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 wait, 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 wait. Ou pa nan afè kouzen ankò. Misye deyò, deyò. Eskize mwen, m pa la ke. Misye deyò. Ay, Vwala. Ou vin pou kraze, ou vin pou kraze, ou vin pou fè deblozay kay patwon mwen la. Mwen tande, w a tounen ankò, n a kwaze. Vwala. Patwon la kou isit sou, i sou prensip. Dezòmè, i sou prensip isit. Patwon, ey patwon. Patwon, pou nève konsa. Non, m pa ka pa enève monchè. Misye pran pretèks li se kouzen, epi l vin la menm se avèk madanm mwen li ye. Bon, bon, i fè prèske nenpòt twal rèd tè la, patwon, ou pa foute yo nan dlo. Tansyon monte m. Patwon, ou gen lè w nève se kony dèyè a, wi. Al pran ti dlo men. Mesye, sa mwen pa ta konn verite a. Kèt, sa mwen fè la, mesye, oh. Shit. Oh! Mesye! Nan to gon vakabon, mesye, nèg a pran vakabon met anndan men ki kouri dèyè m a yon bwa menn. Kèt! Ouff! Kèt, m pa sa m fè non. Wè manzè, m gen pou kase tout dan manzè nèt a kalòt. Li merite sa, li merite sa. Manzè ap pran nèg se mawozo m ye. L ap flanne avèk ti bra la, oh m se mawozo. M te konn di w sa tou. Se mawozo m ye. M te konn di w sa tou wi. M ah! M te konn di w sa tou. M dwa wè se pa enterese m ankò. M pral fè yon bagay la menm. W ap ban m yon ti espas wi. E silvouplè, m pral yon bagay. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M t ap tire misye. Pa enkyete w. Non, papa, ou pa bezwen riske la. M gen plan. Ya. Ou kwè w te di mari w pa t ap la? Bon, ou kwè w te di m ou t ap la tou menm? Ebyen ok cheri, n ap pale, n ap pale paske al nan lari la, bon, m rantre lakay mwen, m pa konn sa k ap pase dèyè m nan. Ebyen ok, dakò. Ok. Yeah, alo Djoubi. Yeah, se Moles. Moles, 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 Moles. Oh, ok. Patnè sous matla. Yeah, man, sa k cho? M bezwen w, man. M bezwen w. Vin kote m. Yeah. Kote w wè m te antre avè w la? W ap sèlman pase la, w ap jwenn yon baryè wouj. E ou mèt frape nan baryè a. M ap voye jeran vin ouvè pou ou. Ah, monchè, kounya m ap sou ou la, man. Dakò. M ap kote w nan baryè a. Pa gen pwoblèm. Ya, pa gen pwoblèm non frè. M sonje kay la, m sonje kay la. Ok, pa gen pwoblèm frè. M ap vin kounya. Mèsi. Ou vin ankò? Hey! Konnen w pa konn sa w ap pran. Oh, oh, apa, apa, eh, eskize, kiyès ou ye? Ya, m ka. An la ale tou li voye yon nonm a bab. Rele patwon mwen menm. Kiyès ki patwon sa? Moles. Eskize mesye. Yo. Lakou isit moun pa. Ah, eskize. Ou ta di m se ou. Eskize. Ban m fèmen may rele bòs la pou ou. Ban m fèmen may rele bòs la pou ou. Ou ta di m se ou. Eh, gade gen bay nan men. Patwon! Pa twò? Pa twò, menm si w fache, men gen bagay pou regle wi, paske m ta men granmoun, gen bagay m pa ka wè yo non, mwen non m pa ta yon bagay konsa, konsa la. Li pa bon non? Oh, m manke kase figi. Gen gran defo an moun la wi. Pito al ouvri paske. Pito ouvri wi. Non men fin nou fè. La yon bagay devan. Wè mesye, non men fin nou fè. Ou rive menn. Sa k gen la? Chè sa m ap di w la menn. Gen yon pwoblèm la. Menm la pa gen detay. Ou konnen m se solisyon pwoblèm. Ou konn misye? Ya, m konn misye. Misye rele Ti Blan. Misye rele Ti Blan? Ya. M pral lage misye nan. M kwaze a misye plizyè fwa nan yon ba avèk yon ti fanm, yon bèl ti fanm. Wi, se madanm mwen. Madanm ou? Non monchè, pa fè m sa. Madanm ou? Wi. Epi tann dat sa w fè avè l? Èske m pa ka ba w? Èske w gen kòb? Wè menm kay la m pral vann la. E pa sa m di w, èske w gen kòb? Kòman m pa gen kòb la? Hein? Bòs mwen ye m pa gen kòb. Konbyen kòb ou bezwen frè? Ban m 50 000 dola. Ou bezwen afalwa? Bon m bon avan gou. Ban m 50 pousan. Ebyen, e èske ou panse misye toujou al nan ba bò Matyas la toujou? Pa gen kaka la, kòb mwen nan men w bwòdè, nan 3 jou m bezwen repons mwen. Ou fin pale, tout bagay nan men m. Pa gen cho non. E wi ok. Ap rete an kontak. Pa gen pwoblèm frè. Lajan m deyò wi frè. Ya deja frè m di w bay gade 4 sou tab. Ok. Fini a vagabon. Bon pou sa m pa kite w fè aksyon an menn. Zam nan se sou non m li anrejistre. DCPJ konnen l, m pa ka fè w fè nenpòt aksyon sou zam nan. Ok, ok, ok. Kite nèg nan lari yo regle sa. Gen grenn pwonmennen pou sa. Ok? Aprè sa mwen m t ap tire misye. Non. Paske depi lè w t al rantre nan ba m, Djòb sa pa djòb. Wè m te gentan di w sa m te gentan konprann kou a wi. Sa vle di m t ap pale avè w. Djòb sa pa djòb. Paske si w pral pran pòz se jalouzi, ou pral di se jalouzi, kòmsi sa ka mal pase. Nèg lari ap fè travay la pi byen tou patwon. Poze w. Y ap netwaye l. Respektan mesye. Jan m renmen fanm mwen anpil epi se ak sa fanm ap mennen. Monchè derespektan monchè. Bon sa l bay a mwen fè m antre. Lè m gade m wè misye kite m deyò a epi l al rele mawou la. Epi m antre, m te kite baryè a ouvè m antre. Oh oh cheri! Lòbèy pete. Kòman sa? Li pa kite w antre? Ah bon, pou yo te kite m antre. Pou yo pa kite m antre. Lè m rive, m antre anndan, m wè nèg la rale baton, rale manchèt. Mawou la soti. Chè, ah, anpil bagay misye di, misye fè. Yo kouri dèyè m a manchèt, a baton. Bon. M vin santi ke sa te ban m pwoblèm anpil, sa ban m pwoblèm anpil pandan jounen an. M ka konprann sa. M konprann sa w di a cheri. Men, se sa k fè dènyèman m t ap pale ansanm avè w, lè m te fè konbyen jou m pa t wè w, m ap chèche w tout kote, m pa t ka jwenn ou. Se pou l'une des raisons ki fè m te di w ke mesye a mete moun veye, siveye m. Okontrèman, m te menm di w, menm nan telefòn, menm non w m retire pou gen kèk bagay pou l pa sispèk mwen nan telefòn mwen. Ou konnen gen yon patnè ki, ou konn Sonèl? Sonèl, ou pa konn Sonèl? Sonèl se zanmi Molès li ye. Ok. Yon patnè nwa, yon patnè nwa mis. M pa tèlman konn misye. Se moun, se li menm ki pri nan bay misye tripotay paske okòmansman li pa t aji konsa. Okòmansman li te konnen se kouzen m ou ye, ou konprann? Li te konn ban m kòb pou m soti avè w tout bagay. Men dèske ou kòmanse ap ba l tripotay yo kounya, avèk li vin mete yon jeran m tande ki granmoun nan ou te wè ki se yon flimwap, depi lè 2 moun sa yo kòmanse ap bay tripotay, kòmsi li vin kòman gen yon dout nan tèt li. Bon depi ou wè l kòmanse nan wal lakay mwen wè l ap fè jan de jès sa yo, bagay la kòmanse egzajere nan moman an. Se pou sa ki fè m di w cheri, tout bagay gen pasyans. Ak pasyans, w ap jwenn tout chimen. Sa vle di menm lè w wè jan de bagay sa yo ap fèt, ou sipoze aksepte akoz de mwen menm. Ou konprann? M pa ka kite l paske w konnen se li menm ki bòs mwen. E nou marye, nou gen timoun. Tout sa m ap fè pou yo, se li menm ki ban m kòb pou m fè tout bagay sa yo. M te achte yon premye machin pou ou, se kòb li. Men sa ankò, m vin achte l pou ou, se li menm. Sa vle di, se nou menm ki pou fè yon jan pou nou jere bagay. Jan sitiyasyon ye a, se nou pou kreye yon jan pou nou jere l. Ou konprann? Bon, pa gen pwoblèm, cheri. Bon, kòman nou pral jere sa la? Ou pa bezwen pè. Menm lè w wè misye, m gentan konn fason l. Ou mèt wè l moute, l moute, l moute, mwen konn kòman m ka kraze moral li. Ou konprann? Se sa k fè m di w, ou mèt, ou mèt, li mèt te kontre w nan lari, li te frape w, kèlkeswa sa l te fè w la, se tripotay la k ap manifeste nan li menm. E fò m youn ane sa, wi. Paske nèg sa. Paske mwen, ou pa bezwen pè, tout moun sa yo ap gen travay pou yo fè. Sèlman, rete, rete jan w wè, toujou ban m tchèk, toujou pale ansanm avè m. Paske non sèlman m pa vle pèdi l, paske se li menm ki bòs mwen. Si l pèdi m, m p ap ka okipe w, ou konprann? E m p ap ka viv byen, m p ap viv byen jan m ap viv byen. M pa vle pèdi nou toulède. M ap jwe, m ap fè yon fason pou m jwenn avèk misye, avèk Monès, m ap kraze moral li. Epi w konnen, se yon bagay la, nenpòt sa m di, nenpòt jan m kraze moral li. Menm lè aprè w ap ba l yon lòt tripotay, l ap moute, e m ap kreye yon fason pou m jere sa. Oke cheri? Pa gen pwoblèm cheri. Ou konprann sa m di w la, w pa bezwen bay tèt ou pwoblèm de. Ale non cheri. Ou p ap soti tou? A wi, fò m fè yon soti.